nou pa wè kreyòl la kòm sèlman yon bagay lang, nou wè kreyòl la kòm yon kilti li ye nan Kiba. Paske se dezyèm lang li ye nan Kiba. Apre panyòl la, lang ki gen plis moun ki pale l reyèlman nan peyi a, se kreyòl. Avèk non an, paske m pa ka pwononse espanyòl la byen. Milagro. Ok, Milagro. Kouman lavi a ye isit? Kouman lavi ayisyen ye isit nan Kiba? Bon, nou byen. Lavi isi, nou byen. M pa konn pou peyi nou laba, pero isi nou byen. Lè w di nou byen, sa sa vle di? Èske nou jwenn tout sa nou bezwen? Kijan sa sa vle di? Bueno, sa nou bezwen, nou na jwenn li. Nou na te. Tankou manje, nou pa gen pwoblèm konsa? Non, pa gen pwoblèm. Bon, m byen kontan. Non m se Hilario Batista Félix. M se prezidan kominote ayisyen an nan Kiba. E apa sa, m se direktè Bann Zil Kreyòl Kiba. Objektif kominote ayisyen an, bon, se ke met tout tradisyon kiltirèl pèp ayisyen an nan Kiba. Paske prezans ayisyen an nan Kiba se yon reyalite li ye. Paske nou gen apeprè yon milyon, plis ke yon milyon ant ayisyen, desandan ayisyen jiska yon twazyèm jenerasyon. Sa vle di gaye, ayisyen gaye nan tout peyi a. Es una meseta la Sierra Maestra, la parte más alta para allá. Ok. Dime. ¿Cómo andan? Hijo de Pablo, ellos son dos amigos haitianos. Hola, kouman nou ye? E Bann Zil Kreyòl la, kisa l ye? Bann Zil Kreyòl la, ke se yon nouvo enstitisyon nou sot mete o pye. Objektif li se travay pou konsève, pou etidye, konsève kreyòl la nan peyi. Y desde el punto de vista histórico, pues en esta parte fue precisamente donde Fidel comenzó la revolución. O sea, se alzó en estas montañas. Paske kreyòl la, gen yon bagay istwa ladan. Oparavan, pèsonn pa t vle pale kreyòl nan Kiba. Te gen anpil menm ayisyen, pitit ayisyen, yo pa t vle pale kreyòl la, paske yo te toujou di se yon patwa, se yon lang ki pa t gen enpòtans. Se sa ki genyen. Gen anpil moun ki pa t vle pale l, yo pa t vle pou pitit yo menm pale kreyòl la, paske yo te wont. Yo te wont pou yo te pale kreyòl la. Men, reyèlman, frè mwen, si nou vwayaje nan peyi a, si nou al prensipalman Guantanamo jiska Camagüey, n ap wè se yon reyalite li ye. N ap jwenn kominote kote gen gran kantite moun ki pale kreyòl. E se pa sèlman ayisyen, w ap jwenn pitit menm kiben an, pitit angle lòt nasyon ki te toujou leve avèk, viv avèk ayisyen yon lòt bò. Nan Kiba, manman m se te kiben, papa m se te ayisyen. Papa m pa janm pale franse avè nou pou nou pa aprann. Men kòman w fè aprann? Se ayisyen, ayisyen ki montre nou. Y desde aquí, pues empezó a liberar toda la parte montañosa hasta el llano. Y en esta parte de Santiago. Wow. Ah, va, va. Ok. Nosotros trabajamos mucho aquí, mucho. Mi papá, cuando murió, 105 años. 105 años. 105 años. Men, alò, a kòman ou kapab estime moun, donk, ki pale kreyòl nan Kiba jounen jodi a? Bon, dapre travay, kèk travay k ap fèt nan zòn yo, alò, kalkil la se apeprè de 400 000, 400 000 moun. Ant moun ki pale l kòrèkteman, sa vle di moun ki pale l, ak, paske gen anpil, gen plizyè moun ki konprann kreyòl la, menm ke li pa pale l. E gen moun ki menm ke yon ti bout, menm ke fraz yo konprann nan kreyòl. Pale ti moso kreyòl. Nou derape, epi nou rive nan yon lòt zòn ki genyen yon kominote ayisyèn. E nou pral rankontre kèk medam la ki nan zòn nan. Se Tony, se kijan bò isit la? ¿Cómo se llama este parte? Esta es la comunidad de Barrancas. Barrancas. Bagay la cho kon di tèrè, m souke kò mwen, pero fò m ede yo danse. Pero se pa travay rèn nan, non. Travay rèn nan se pou rete devan gwoup la yo. Ou pale, ou danse. Todas las músicas a comandante Ernesto Che Guevara. Ah, ok. Un disco compacto. Sòlda revolisyon an koumanse antre isit. E dènye moun te pè sòlda yo, yo te antre isit ak bab, ak vye koupèt, bagay. Entonse moun nan yo koumanse kache. De la, mwen menm, non. Mwen menm, yo vizite mwen, m pale avè yo.